Ou wè l, mwen wè l, nou tout wè l. Yon gran salitasyon a tous, byenveni sou chanèl Ou wè l TV, se yon chanèl kote w ap gen chans wè tout sa k ap pase nan mond lan. Se pa moun k ap di w ou tou wè l. Pran yon ti tan, ekri Ou wè l TV, gade agoch. W ap wè subscribe oubyen abòne. Abòne, gade adwat ekran an, w ap wè yon ti klòch. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. N ap remèsye tout moun ki sou chanèl Ou wè l TV. Pa bliye abòne pou w pa pèdi okenn notifikasyon. Se toujou move nouvèl pa bò kote peyi Dayiti. Nan zòn Monwi kote yon gwoup endividi ak gwo zam lou nan men yo, yo arive mete dife nan plaj ki sou kot lan. Pami yo n ap jwenn Ocean View, Wayou Bay ak yon pakèt lòt ankò. Malgre tout sitiyasyon peyi Dayiti, endividi sila yo menase pou yo ta boule tout plaj ki nan Monwi. Tout imaj sa yo ke w ap gade la se imaj plaj endividi yo boule. E kowona ki pap sispann fè ravaj nan peyi Dayiti ta sanble yon udmo teste pozitif. Ann swiv rès videyo a ansanm.